Bonjour et bonsoir pou tout Ayisyen, tout Ayisyèn k ap koute m nan mond lan. M retounen jodi a sou yon lòt videyo konsènan tradisyon ayisyèn nan. Ayiti gen anpil moun ki di ke yo edike ladan l. Yo pase nan gran lekòl, yo pase nan tèl lekòl, yo pase nan ki nivo, ki edikasyon, nan ki lekòl ou pase. Nan lekòl nou te met Ayiti yo? Wi. Nan lekòl nou te met Ayiti yo, ladan yo moun pase. Ladan yo. M ap kòmanse konsa pou m di nou. Depi yon lekòl se Ayiti l ye, depi moun nan e Ayiti li fèt, li grandi ladan l pou l ale, e pa li menm nou mete, nou pa gen nil dwa pou n ap mande moun nan, nan ki lekòl li te pase, o, ki, nan ki lekòl, e nou k te mete l. E nou k mete, si e pa t yon biznis li te, tout moun, tout timoun yo t ap jwenn menm bagay. Pou tout Ayiti a nèt, tout timoun depi w nan yon klas ou t ap jwenn, depi e nan menm klas tout timoun ye, tout elèv yo ye, yo t ap genyen menm liv. Yo t ap gen menm liv matematik la, menm liv gramè la, menm liv istwa, menm bagay yo t ap genyen si e pa t yon biznis li te ye. Nou pran l nou fè l tounen biznis. Sa nou moutre timoun yo? Menm anyen yo pa konn de peyi a. Timoun yo pa konn anyen de peyi a ditou. Timoun yo pa... Nou pa wont nan jou nou di n ap fete fèt drapo nou. Im nasyonal an kreyòl pa gen okenn timoun ki konnen menm menm senkyèm kouplè a ki popilè nan tout pa genyen sa n ap moutre yo menm jete kilti yo ramase lòt men lè yo jete kilti lè nou fè yo jete kilti paske se nou k fè yo jete yo si yo te jwenn nou t ap aplike t ap aplike yo nou te ramase yo yo t ap fè menm bagay la tou Kou a ke entènèt la vini gen anpil bagay se yo k fè ou toujou chèche l pou kont yo pi entèlijan pase nou menm e pase kategori moun ki te la avan wi men si yo te jwenn nou ak yon kilti nou menm nou te renmen tèt nou nou te renmen kilti a tou nou te renmen peyi nou yo t ap fè l wi. M pa di yo t ap fè l ak 100 pou 100 non. Men yo t ap pran ti bagay kanmenm. Men nou fè yo jete tout nèt. Nou fè yo jete tout nèt pou y al achte. Tout bagay yo achte l prè. Tout bagay yo achte l prè. Mande yo kòman yo fè yo, yo pa konnen. E pèp ayisyen, m konnen pèp ayisyen se yon pèp ki pi entèlijan k genyen nan mond la. Si nou bezwen moun ki entèlijan, ou pral pran ayisyen avèk afriken. Mwen menm mwen fyè kote m rive mwen menm ou wi mwen menm se ayisyèn 100 pou 100 m se ayisyèn ou menm kap gade m la ou wè m sanble yon moun ki pa ka di m se ayisyèn wi m se ayisyèn m pa fè ayiti mal. M pa ka ap sere pou m di m pa ayisyèn. Wi m se ayisyèn e m renmen kilti m. Bagay ki bèl lè w ap gade yon bèl grenn ayisyèn, yon bèl kreyòl. Yon bèl kreyòl ki pa douko kounye Ayiti pa gen nwa ankò prèske pa gen nwa. Ti grenn ki rete kòm nwa li imilye kounye a. Li imilye sa vle di l poko eklere. Menm lè l ta vwayaje wi, menm lè l ta vwayaje nan menm nan menm e peyi avèk lòt k ap minimize l yo. Tout kounye a w pa bezwen ni sa k Ayiti a, ni sa k vwayaje tout se menm bagay yo y ap minimize tout moun. Moun nan gen dwa Ayiti l gen dwa pa ka manje yon pen. Men l ap grimèl. l ap grimèl, sa l genyen l pa vle sanble avè m, li pa vle sanble avèk Ti Jan, li pa vle sanble avèk Ti Jàn, paske Ti Jàn, li nwè, nen l plat, men mwen wè jan nen m plat. Nou wè jan nen m plat? M fyè ke m se ayisyèn mwen ye mwen menm. Hein? Sa n ap fè a pa bon. Nou jete kilti nou, nou jete bagay ansyen yo nou di k pa bon an. Bagay ansyen yo nou di k pa bon an. Sa nou mete nou menm? Kisa nou mete? Kisa k ranplase yo? Sa k ranplase sa nou jete nou te di k pa bon yo, nou detwi tèt nou twòp. Se nou menm menm k ap detwi tèt nou. Apre sa n ap di Ayiti e dyab ki ladan l. Manti. Se nou menm menm ki dyab tèt nou. Sa k te voye nou al jete sa nou te genyen yo? Nou kwè nan moun k ap di nou wi pa k ap di nou wi tèl pye bwa se dyab ki ladan l, koupe yo. Nou pa wè dlo? Nou pa wè pwoblèm nou pou dlo kounye a? Nou pa wè pwoblèm nou pou dlo? E moun nan li menm yon moun pa ka pèmèt li nan peyi kote li ye a, k soti kote li ye a k al di nou pou nou koupe pye bwa k gen dyab ki gen. Yon moun pa ka koupe yon pye bwa jan w vle non nan peyi l. Ou pa kapab. Ou pa gen dwa sa. Lanati gon konsekans enòm, estrawòdinè pou yo. Hein? Men nou menm kisa yo fè nou konnen? Rayi tèt ou. Yo fè w konnen rayi ayisyen parèy ou a. Pa ba l valè, pa valori, pa piga w valorize l. Humm. Yo kòmanse nan kilti a pou yo fè w jete l, fè w rayi tèt ou. Menm pitit yon ayisyen ki fèt nan yon lòt peyi, menm lè l pa gen, li pa gen okenn papye de lòt peyi a, li pa gen okenn natiralizasyon, li pa gen anyen ditou, ayisyen an ap dòmi nan lari nan lòt peyi a, li defann pitit li pou l pa pale kreyòl. Nou inyoran anpil. Humm. Li defann pitit li a piga l pale kreyòl. E lè yo pran yo pimpe l nan peyi l. Ba yo pap pa pimpe yo. Se pase w ap pase kote w. Si w te yon moun ki te gen tèt ou t ap diton nan peyi pa yo a si w gen chans ou ka ale nan peyi paw la w ta pwòpte pa w la. Humm. Sa w ka fè wi nou konnen byen. Yon sèl moun pa ka fè tout bagay yo. Men sa k kanpe pou fè l la pa detwi l. Ou menm ayisyen, ou menm ayisyèn la k ap gade m, ou nenpòt moun ki pale kreyòl la k ap tande m. Lè yon ayisyen sòti nan peyi etranje ou l ap viv nan peyi etranje, ayisyen sa, ayisyen ki gen bon san ayisyen, ki bon patriyòt la, konn ki sa l ye, konn ki sa l vo, ki bay tèt li enpòtans la. Se kò l k ap viv nan peyi etranje a wi. Nanm ni, tout rèv li, li pa gen yon segond non. Ke se pa Ayiti nanm ni ye, li pa gen yon segond non. Li pa panse a lakay li. Tout jwèt danfans li te konn fè kote li te konn ap kouri, ti jwèt li te konn ap fè, yo tout ansanm, ti kay wòch, ti, tout sa yo ret nan tèt li, li ta anvi reviv yo ankò, li ta renmen touche lye sa, touche kote li te konn jwe a pou l chita ladan l pou souvni sa vini nan li menm ankò. Men gen anpil nan nou ki sot nan peyi etranje a tou, ki fè yo pa gen anvi a. Kisa nou fè? Nou òganize nou, depi nou vwayaje. Bon, moun nan gen pwoblèm depi l sot an pwovens. Depi l sot an pwovens, li menm ale nan ti vil ki pi elwanye kote l ye a. Li gentan pa kamarad lòt moun kote l te grandi a ankò ditou. Li pa ka pale yo pousyè, tout bagay, li pa ka pale ankò. L ap fòse pale fransè, fòse kolekte grenn fransè, menm fransè yo pa pale ankò. Grenn fransè, ke fransè, menm pa asepte pou nou, se sa yo l ap chèche. Kisa w konnen l genyen? Koken k nan dèyè l. Depi w tande moun nan se konsa sou blòf li ye. Depi w tande moun nan, yon Ayisyen, ou grandi nan yon zòn, ou leve nan zòn nan, ou ale la Pòtoprens, oubyen w ale nan vil ki genyen ki pi pwòch la pou zòn kote w ye a, pou komin kote w ye a. Ou rive nan zòn nan, ou fèt, ou grandi, ou konnen moun yo, ou konn nivo edikasyon tout moun, menm lè w pa t konn nivo edikasyon yo tout la tou. Pou w rive se fransè pou w ap pale avè yo, se yon lòt lang. Ou mèt di se yon lòt dyalèk w ap pale avè yo. Sa w genyen? Yon pwoblèm ou gen yon bagay w ap kache. Ipokrit la k nan dèyè nou konsa. Ou vle imilye yo? Ou vle imilye yo? Yo menm k ap pot zoranj. Se yo k kenbe peyi sa wi. Moun n ap imilye yo wi. Kounye fransè w wè pou vin ba yo? Tandiske yo menm yo rann tout ji yo, yo menm pou yo mete w lekòl pou bagay wi, yo pa di w pa aprann fransè a non. Tout lang bon pou moun aprann, men gen yon lè pou anplwaye l, gen kote pou anplwaye l, ou pa ka di m konsa, yon bagay ki konsène Ayiti, yon bagay ki konsène Ayisyen, m pa di si gen plizyè nasyon k vini nan peyi a, yon moun pa gen dwa, ou se yon reprezantan peyi a, ou gen dwa eksprime w nan de lang yo. Ou gen dwa eksprime w nan de lang yo. Men kòman pou yon moun di m, hein? Kòman pou yon moun di m w ap adrese w avèk pèp ayisyen? Pèp ayisyen k konsekan an. Se sa k gen panye a sou tèt li a, kivèt la, wou a, sèpèt la. Se yo wi k konsekan pou mwen, mwen menm. Paske yo k konnen ke se ayisyen yo ye. Hum? Se yo k konnen se ayisyen yo ye. Se yo menm solèy la mèt cho. Se yo menm yo mèt grangou, yo mèt malad, se yo k pral fè jaden pou yo bay pèp engra ki Pòtoprens la pou yo voye manje ba li epi k ap imilye yo lè y al an pwovens la. Nou pa wont, lè moun sa ale se yo menm nou pran kòm moun ki pa anyen, hein? Se yo menm pou nou pran kòm moun ki pa anyen? Hum? Èske se yo k pa anyen an vre oubyen se nou menm ki inyoran? Hum? N ap viv nan inyorans. Ou pou parèt nan yon zòn, tout moun konn kote ou te ye, menm lè tout moun pa t, depi w se pitit yon Ayisyen, yon Ayisyèn, ou te mèt a fè l avèk moun ou vle a, nasyon ou vle a, timoun sa dwe pale kreyòl. Li dwe pale tou de lang yo. Nou konnen gen timoun entèrasyal, tout bagay sa yo. Timoun nan fèt pou l pale lang tou de paran yo oubyen nan peyi kote l grandi a, men kot lang manman l nan? Kot lang papa l la? Kote l? Sa w fè pou m vann li pou ou, pou peyi w la? Hein? Pou m ayisyèn, pou m gon timoun, menm lè m t ap viv nenpòt kote a pou l rive, pou tout timoun ap jwe Ayiti. Mwen pou m entèdi l nan zòn kote m rive a, zòn pwovens yo e zòn ki pi senp ki genyen. Pou m rive pou m entèdi l, pou m di l non pa jwe a tèl timoun, ou tèl timoun twò bagay, al lave men w. Kòman nou fè ipokrit konsa? Kòman nou fè mechan konsa? Pou m di non, piga, piga w al jwe a tèl timoun, m p ap kite pitit mwen jwe a tèl, rantre piga w jwe a, kot sa soti? Hein? Se ou ki vin ranplase moun ki pa edike, moun ou di ki pa edike yo. Hum? Moun ki an pwovens yo, yo konn lè yon timoun gen yon gonfleman. Bon mwen m ap viv nan peyi la, vire tounen y ap fann vant moun pou trip moun ki mare anba kè w depi w te l pran w la isi w pa gentan kouri la 5 minit mouri w ap mouri. Hum? Mouri w ap mouri. Hein? Mouri w ap mouri paske se yon klanp, li klanp se trip la kote ou pa ka dijere anyen, ou pa ka menm pran souf menm. Depi w tande bon ou konn mouri menm nan menm anbilans la menm. Y ap fann vant ou. Hum? Y ap fann vant ou. Men nou menm ki an pwovens, ban m di nou, nou menm ki an pwovens, ki valè moun? Granmoun sa yo imilye ki fin rann ji yo pou jenès sa kounya kap imilye yo a, ki paka pale avè yo kounya. Hein? Lontan tout moun se te bonjou tonton, bonjou matant, li pat benyen frè manman w ni frè papa w, te gen yon respè. Kounya non, yo derespekte moun jan yo vle. Yo derespekte tout moun jan yo vle, lè yo vle, kote yo vle, sa l ye, yo eklere. Mwen m poko eklere. Yon sèl bagay m ap di tout moun, m gen karaktè pa m. Ou fè m yon bagay ki pa bon, kote w fè m bagay ki pa bon an, m ap fè w santi sa w fè m nan pa bon e m konprann sa w fè m nan, men sa pa vle di ke mwen egare. Humm. M ap fè w santi sa ou fè m nan, li pa bon, ou pa sipoze fè m li, paske mwen menm mwen pa t ap fè w li. M ap reponn ou nan menm moman. Se atansyon pou nou fè. Lè nou pran pitit nou, n ap ba l konplisite konsa. Depi se nan peyi etranje ou ye, toujou atann ou. Yon lè nenpòt ti erè k ka fèt, y ap pimpe w lakay ou, kote w pral repoze. Di m non, kote w pral pare lonbray ou? Tout sa w ap fè, w ap abiye gwo mak, gwo sesi, gwo lòtbò. Ou pa janm fè anyen nan peyi w. Le moman ke yo voye w, edikasyon sa yo fò nou genyen yo. Ou pa janm fè anyen nan peyi w ditou. Bon, w pa pral ladann menm. Ou peyi w gen, peyi w gen ensekirite, mwen menm m pa pral ladann, mwen menm y ap touye m bagay kote, depi w mouri e lè a k te rive. Depi w wè w mouri e lè a k te rive. Kapon nou kapon konsa. Ban m di nou yon bagay. Wi nou dwe fè atansyon. Wi nou dwe fè atansyon. Ensekirite a Ayiti li tout kote. Kote w ale ou pa konnen, yo pa mete yo sou entènèt, ou pa konnen anyen k ap pase la, ou ale ladan l inosamman. Zansèt ou yo pwoteje w. Zansèt ou yo pwoteje w. Men Ayiti ou konnen l. Ayiti ou konnen l. Ban m di nou yon bagay. Nou pa prale, n ap vin wè peyi sal, peyi. Se pa mwen menm avè w ki pou pwòpte l. Sa k ap pwòpte l pou nou. Se pa mwen menm avè w ki pou pwòpte l. E mwen menm avè w ki pou pwòpte peyi a. Se mwen menm avè w ki pou fè lòt moun renmen l. Se mwen menm avè w ki pou fè lòt moun vizite l. Mwen menm avè w ki pou pale byen de li. Men an menm tan fò m edike pitit mwen yo tou pou yo renmen al ladan l, gen kote pou mennen yo. Ayiti pa redui a Pòtoprens sèlman. Pòtoprens pa Ayiti. Pòtoprens son pati nan Ayiti a. Pòtoprens pa Ayiti. Moun ki konn Ayiti. Lè l asepte vre l konn kisa l ye Ayisyen kòman l ye a. Li konn kilès li ye. Li p ap janm di ke l pa pral Ayiti. Bon mwen menm m ap vwayaje toutan nan èpòt yo mwen menm. Y ap di nou non pa al Ayiti gen ensekirite, alèt wouj sesi pou Ayiti. Mezanmi, se blan wi mwen menm. Se apèn wi, dèfwa nou konn nou de nwa. M konn pase pa Repiblik Dominikèn pou m al Ayiti. Dèfwa se nou de nwa sèlman, nou de Ayisyen an ki nan avyon. Tout se blan gen ensekirite, y ap touye moun, kidnapin, kote yo prale? Kote yo prale ensekirite a pou kilès li ye? Pou mwen sèlman? Mwen menm ki pral lakay mwen? A di m pral lakay manman m. M pral lakay manman m pou moun ap di m non pale epi li menm li pran tout kòkòday li, tout zantray li, l ap mennen lakay manman m epi mwen menm li di m non piga m ale? Hein? Li di m non piga m ale? Ou menm Ayisyen kounya, ou menm Ayisyèn, yon lòt Ayisyen nan yon lòt peyi wè l ap fè yon bagay Ayiti, se pa tiye pou w tiye l. Se ankourajman pou ba li. Se men pou nou met nan pat la ansanm. Ayisyen sa se lite l ap lite, se ou menm l ap defann. Se figi w l ap fè vin bèl, se vizaj Ayiti. L ap lave, se fatra l ap retire nan Ayiti, se pa tiye pou mande pou tiye l, se pa mal pou mande pou fè l. Nou menm Ayisyen, nou gon sèl bagay. Maji an nou fè l sèlman dèyè Ayisyen parèy nou. Ayisyen parèy nou sèlman nou gen kout nanm pou nou voye sou li. Kout poud la pou sèlman Ayisyen parèy nou l ye. Kaka kalbas nou gen nan tèt nou. Depans yon Ayisyen ap fè an Ayiti, se pou nou tout li ye. E si depans se nan zòn nan ankò li ye, nou ta dwe respekte l, siveye l maten, midi, swa. Nou ta dwe siveye l maten, midi, swa. Se pa kraze sa l ap fè, se pa vòlè sa l ap fè a. Se pa met ansanm pou nou tiye l, se pou nou ankò l ap bon. Yon Ayisyen k ap envesti nan yon zòn, se pou nou tout li ye. Si sa l ap fè a nou pa ka fè li, sa l ap fè a se pou nou tout li ye, se zòn nan ki li vin mete an valè, se pou nou konprann sa, se pa tiye pou nou tiye l, li pa fè nou anyen. Ayisyen an pa fè nou anyen, gen Ayisyen ki pa fè nou anyen ditou, k ap devlope yon zòn, epi sa nou wè pou nou fè tiye pou nou tiye l, kout poud la sèlman. Kout poud la pou Ayisyen sèlman li ye. Hum? Pou Ayisyen sèlman kout poud nou an bon pou l fè? E lòt yo k pa moun tè a, k pa t goumen pou tè a, k pa t gen zansèt yo k te goumen pou tè a? Yo gen dwa yo menm pou yo antre yo pran nenpòt moso yo pou yo fè sa yo vle? Epi Ayisyen an menm mèt legal nan tè l la, l mèt legal a 100 pou 100, nou di l non li menm li pa gen dwa? Kilè n ap renmen tèt nou? Se sa yo moutre nou? Se sa k pou di w gon bon nivo a? Se sa k bon nivo pou ou? Hum? Se sa k edikasyon? Se sa k ka jistifye kote ou pase lekòl, nan ki lekòl ou te pase a? Se li menm. Se sa k fè lè w ap pale pou moun nan ap mande w nan ki lekòl, nan ki, e kòmsi w pral depoze CV nan enstitisyon moun nan pou mande l djòb. Moun nan bezwen konnen tout bagay de ou, de edikasyon. M pral depoze CV nan enstitisyon w, ou wè m, ou rekonèt mwen, e menm lè w te rekonèt mwen tou. M se yon Ayisyèn ki ka lakay mwen e m prale tou lè ke lide m di m se lakay mwen m prale. Bon, olye m ta mouri mwen menm nan peyi yon blan, m ap viv nan peyi blan. Olye m ta mouri nan peyi blan mwen menm, m pito mouri Ayiti 10 000, 10 000 fwa. Nanm m ap repoze, bon e la nanm mwen ye, kò m ki nan peyi blan, e la nanm mwen ye. E la nanm mwen ye. Sèlman m ap bat pou m pa fè l mal. M ap bat pou m pa fè yon Ayisyen parèy mwen mal. Se sa sèlman m ap fè. M ap retounen ankò pou yon lòt videyo. Men aprann timoun nou, pa jete kilti nou. Aprann timoun nou kreyòl. Aprann timoun nou kilti lakay nou. Aprann timoun nou manje manje lakay nou. Aprann timoun yo pran y al nan mache. Pran timoun nou al nan mache avè l lè nou rive Ayiti. Mache avè yo. Fè yo ale. Kote yo vann legim nan. Kote yo vann tout bagay natirèl yo. Fè yo aprann achte. Mache avè yo pou yo pa wè ke se sèl pil fatra lè yo soti nan èpòt la yo wè yo sèlman se a sa Ayiti redwi. Ayiti pa redwi a sa. Mache avè yo pou al an pwovens kote w soti a. Kote w soti a pa ka lèd pou ou. Kote w soti a pa ka lèd pou ou, li pa ka twò lwen pou ou, ale avèk pitit ou nenpòt koulè, nenpòt jan l te ye a, ale avè l, mache avè l pou l aprann lanati, pou l aprann konn sa lanati gen ladan l, pou l santi lanati, pou l pran, pou l pran sansasyon sa a. Pou l pran l, pou l antre nan li, aprè li menm menm l ap pataje l avèk pitit pa l tou oubyen avèk yon ti zanmi l, bagay k ap vin ba yo fyète pou yo pale de peyi a, epi fyète pou pitit pa l, pitit pitit pa l ka toujou gon kote pou yo ale. Pa kite vye kay yo kraze, vye demanbre yo kraze mezanmi. Se yo k fyète nou. Humm. Se yo menm ki fyète nou. Ou pa ka di moun yon lòt peyi ou rive la, oh non, pitit mwen, mwen menm, non timoun mwen yo pa pale, timoun mwen yo pa pale kreyòl, yo pa, oh! Yo pa pale kreyòl, yo pa pale lang kote peyi y ap viv la, ni ou menm tou ou pa pale l, lè w rive Ayiti ou pran pòz ou pa pale kreyòl tou, tout moun k ap pale, so what, but, pa ban m bòt la mwen menm, ban m soulye a pito. Tande, m pa anvi mete bòt, Ayiti twò cho pou m met bòt. Gade, ban m yon bèl sandal, ban m yon bèl soulye m met nan pye m, kòm yon bèl grenn ayisyèn ke m ye. So, men, but, kot kreyòl pa w la? Hum? Kote kreyòl pa w la e kilè? E pou nou di m si e te anglè yo. E pou nou di m si e te anglè yo ki te goumen pou peyi sa kote nou ye a. Nou pa wont? Sa k pi mal la, Ayisyen an pa pale lang kote li a, ni pitit li a pa pale l klè tou. Timoun ap anmède l nan lekòl, tout bagay. Kan yo rive Ayiti, yo pa pale kreyòl. Di m kilès ou ye? Di m ki moun ou ye, di m ki lang ou pale. Di m ki lang ou pale. Mwen m pa pèmèt pou m ta rive Ayiti avèk pitit mwen pou yon moun vin ba l yon mo franse Ayiti, m pa di l p ap aprann franse. Wi, yo aprann franse. Wi m konprann franse, wi m tande franse, wi m ka defann mwen nan franse. Hum? Men, m pa ka rive Ayiti nan peyi m nan pou yon moun ou pral, e franse ou pral pale avè m, kote m ye la an Frans mwen ye? Hein? Si se yon franse, oubyen moun nan se sèlman franse al pale, wi. M ap reponn li. Men depi se ayisyen ou ye m rive Ayiti, ou pa nan blofè, w ap vin pran pòz pou vin pale franse avè m. W ap wont, m p ap reponn ou. E piga w pale franse a youn nan pitit mwen tou, m ba yo dwa piga yo reponn ou Ayiti yo e kreyòl pou yo pale. Manje kreyòl pou yo manje. Tande? Manje kreyòl pou yo manje. E pou yo mache. Bon, si e dat m ap priye Bondye pou lè gen lapli bagay nou ta ale Ayiti, pou gen moun k ap, pou se dat plante, pou m fè gen moun k ap fouye tou, epi yo menm pou y ap, pou m di yo konbyen grenn pwa, konbyen grenn mayi pou yo mete nan yon tou pou yo aprann ni. Pa jete kilti nou. Pou yo aprann ni men konbyen grenn pwa, men konbyen grenn mayi pou mete nan tou, men kòman pou kouvri l, men aprè konbyen jou li ka leve. Depi gen lapli, men konbyen jou li ka pran pou l leve. N ap jete kilti nou, n ap mouri grangou tou. N ap jete kilti nou, n ap toujou nan achte rès moun. N ap jete kilti nou, n ap toujou ret a moun. N ap jete kilti nou, y ap toujou choute nou lakay yo. N ap rete kilti nou, n ap toujou bèt sovaj pou yo. N ap jete kilti nou, y ap jete nou tou.